bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen. Non pa mwen se Louna Senatus e nou kapab remake mwen alakanpay. E mwen gen 50 kesyon ki pale de min nan men mwen. Mwen eseye vini pou m kesyone moun yo e wè nivo konesans yo pa rapò avèk min. E gen yon kamarad ki lòtbò a, m pral eseye pale avè l pou m wè nivo konesans li. Ann swiv ansanm avèk mwen. Bonjou kamarad. Bonjou. Kòman ou ye? Mwen anfòm. E ou ka ban m yon ti tan silvouplè? Pa gen pwoblèm non. M ka poze w yon kesyon? Wi. E ou konn tande pale de min? Min? Wi. Pa vrèman. Èske min syèl ouvri gen enpak sou tè a? Non. M pa konnen non. Ah, men wi! Min syèl ouvri domaje sistèm tè a epi detwi chanjman fòm kwout tè a. Pou louvri yon min, konpayi yo detwi forè ak ekosistèm yo. Yo chanje pwopriyete chimik tè a, sa fè tè a vin pa ka bay manje epi li tounen yon danje pou plantasyon yo. Sa vle di, si gen min fè yon kote, ou p ap kapab fè. Ti lapin yo p ap ka viv, p ap ka fè jaden pwa? Non, ou p ap kapab fè l. Se yon bagay pou nou pa dakò? Wi, se yon bagay ki gen enpak sou vi nou. Ah bon, mèsi, m pa t konn sa. Ebyen, mèsi, m te kontan pale avè w. Enben ok, mèsi pou enfòmasyon. Pase yon bòn jounen. Dakò, m swete jwenn plis nan men w yon lòt fwa. Wi, dakò, mèsi.